Enfòmasyon, madam, mesye. Bonjou, bonswa, entènot. Byenvini sou l'actualité dans le monde. Mesye gwoup gang Viv Ansanm yo dedouble. Yo pa gen limit. Wi, jan w ap gade yo la, madam, mesye, pa gen anyen ki ka kenbe yo. Mesye yo rive desann avèk tout kòtèj yo nan Mirbalè. Gade videyo sa byen sou ekran w lan. Nou nan Mibalè la, awan sa e machin otorite yo k kanpe la, ap bay ti sinyal nan Mibalè, awan, e li l ye, e konsa gwo lwa lanmò desann nan Mibalè, yeah, nou ap moutre machin lanmò gwo lwa jan kòtèj la pakin la, dèyè kwa, awan, dèyè kwa li ye la. Pou moun ki konn dèyè kwa, e ni sa machin pil otorite yo, yo pata! Taliban mawozo, 400 taliban, 400 mawozo anndan Mibalè. Videyo sa w ap gade la, mesye gwoup gang Viv Ansanm yo rive pwouve ke yo pa gen limit. Kèlkeswa kote yo di y ap pran, yo ouvri zèl yo, yo rive pran l. E n kapab konstate sa nan sekans videyo a. Madam, mesye, gade yon lòt videyo sou ekran w lan. E videyo sa ou pral gade la a, se videyo kay ansyen depite Mirbalè an, ki se Abel Descollines. Ann swiv pou wè kòman l ap pran dife. Yeah chef. Sa e kay Abel Descollines nan leta. Yeah. Sa e kay Abel Descollines nan. Sa e repons nou voye bay misye. Yeah. Abel Descollines kap pede ranse sou radyo nan tèt papa Jeff gwo lwa a men repons li voye ba ou ok men repons li voye ba ou granmoun. Paske depi ou fè gwo lwa fache timoun li yo 100 kè. Yeah. Ok. Mesye nou envite w chita. Nou pral kapab ba w plis detay e fè w wè sekans videyo pi byen nan videyo a. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou laktyalite dan lemonn. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la. Si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo vrèman anpil. Humm! Jan nou te anonse w sa madam mesye, mesye gwoup gang Viv Ansanm yo, yo rive debake nan Mirbalè avèk tout kòtèj yo. E yo montre pa gen absoliman anyen yo pè e pa gen moun ki ka enpeche yo fè sa ke yo ta vle fè. Ebyen jou ki te 10 avril 2025 lan, mesye yo debake avèk tout kòtèj yo nan Mirbalè. E kòtèj sa w ap gade la a, ebyen se leta anpil moun konnen ki te gen kòtèj sa. Sa vle di, depi yo prale yon kote, ebyen w wè konbyen machin. Ebyen bandi gwoup gang Viv Ansanm yo, jounen jodi a, anpil moun di se yo k ranplase leta. An nou kapab al swiv nan sekans videyo yo, kòman mesye yo ap deplwaye nan Mirbalè. Alò gen anpil moun ki pat vrèman kwè ke mesye yo te ale Mirbalè. Ebyen la pa gen kach kach manba. Oubyen pa gen beye toutouni epi w ap kache lonbrit. Sa klè. Ebyen madam mesye yo nou kapab al swiv nan sekans videyo a. E gade kòman mesye yo rive mete dife nan kay ansyen depite Abel Descollines nan. Nou nan Mibalè la, awan sa e machin otorite yo k kanpe la, ap bay ti sinyal nan Mibalè, awan. E li l ye, e konsa gwo lwa lanmò desann nan Mibalè. Yeah. Nou ap moutre machin lanmò gwo lwa jan kòtèj la pakin la. Dèyè kwa, awan. Dèyè kwa li ye la. Pou moun ki konn dèyè kwa, eni. Sa e machin pil otorite yo. Yo pata! Taliban mawozo. 400 taliban, 400 mawozo anndan Mibalè. Yeah, chè. Sa e kay apèl de kolin nan leta. Yeah. Sa e kay apèl de kolin nan. Sa e repons nou voye bay misye. Yeah. Apèl de kolin k ap pede ranse sou radyo. Nan tèt papa Jeff Golo a, men repons li voye ba ou. Ok. Men repons li voye ba ou granmoun. Paske depi ou fè Golo a fache, timoun li yo san kè. Yeah. Ok. Vwala madam mesye, jan w sot gade l nan sekans videyo a, ebyen se konsa mesye dam gwoup gang Viv Ansanm yo, yo ap ouvri zèl yo prèske tout kote yo rive. E pa gen yon kote yo di y ap pran, yo pa pran l madam mesye. E se pa bandi ki aksepte rete lakay li, yo deplase. Se kòmsi nou te kapab di w yo gen yon plan y ap egzekite. Jodi a yo la, demen yo di y ap pran tèl kote. Efektivman, yo rive pran l. Sa vle di, fason bagay la vin prezante la, Sa vle di pa gen moun ki kapab bay yo defi. Yo ka plis ba w defi olye ke w ba yo defi. Paske lè yo di y ap pran yon kote, yo pran l. Ou menm èske ou kapab di yo pa kapab pran tèl kote? M poko kwè l non. Non, nou p ap fè pwopagann pou yo. Men nou jis ap pale an fonksyon de sa ke nou menm n ap viv. Gen moun ki twouve yo a lechèl entènasyonal, tankou gen moun ki twouve yo nan peyi Dayiti, k ap poze kesyon, k ap di kote dwòn yo lapolis te rive ap lage yo? Èske se fini yo fini? Èske se yon konplo k ap fèt pou mesye yo pran tout peyi a nèt? Kote dwòn yo fè? Bagay la parèt vrèman grav pou pèp ayisyen an. Non sèlman nan peyi l, li pa ka viv, pwòp ayisyen ap fè l kouri kite kay li, y ap tiye l, li vin pa konnen kisa pou l fè. Gen moun ki kite kapital la, ki al pran refij Mirbalè, bandi debake nan Mirbalè yo kouri. Gen moun ki kite Mibalè, jounen jodi a k al nan yon lòt depatman oubyen yon lòt komin, oubyen nan yon lòt vil. Jiskaprezan, yo poko kapab konnen èske yo asire kote yo t al pran refij la. Sa vle di, lespri moun yo vin pa dispoze, oubyen n kapab di li pa vrèman poze. E bagay la tèlman parèt konplike. Gen yon travay mantal prèske nan tout vil k ap fèt. Prèske chak jou, ou tande y ap di men bandi yo vini, men bandi yo tèl kote. Anpil moun kòmanse ap rele anmwe. E gen moun ki rive di, si kapital Pòtoprens, ki genyen prèske tout inite nan lapolis la, ki genyen cha blende, yo pa kapab fè absoliman anyen pou bandi yo, èske se lòt vil yo ki ta kapab anpeche bandi yo, paske nan kapital la gen bòy, gen utag, gen cimo, gen lame dayiti e gen plizyè lòt inite, yo pa kapab fè absoliman anyen. Èske lòt vil yo pral kapab anpeche yo? Madam, mesye, koze yo anpil, bagay la konplike. Yon moun si ou ka priye, priye. Sèl sa nou kapab di ou, koze yo pa piti. Nan peyi Dayiti, koze yo vrèman anpil. Moun yo ap kouri nan peyi Dayiti. Y ap repouse yo nan Repiblik Dominikèn. Y ap mete yo deyò nan peyi Lèzetazini Damerik, nan Pwovo e Naso, y ap mete yo deyò. Sa vle di Ayisyen vin twouve l nan sitiyasyon li poko kapab wè kisa l dwe fè, kisa l pa dwe fè. E fason bagay sa pwale la, madam mesye, e sa kapab fini trè mal pou pèp ayisyen an. Paske mesye gwoup gang Viv Ansanm yo, si n ap byen swiv, se yon plan yo gen y ap egzekite. Paske jodi a yo yon kote, demen yo di y ap pran tèl kote, yo al pran l. Sa vle di yo pa rete lakay yo vrèman. Se tèritwa y ap mache pran. Madam, mesye, de tout fason nou la pou n kapab enfòme w. N ap mande w rete konekte avèk paj la. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.